17 novanm 2021. Bilan pasyèl operasyon afè pete du 21 oktòb a dat e ansanm doperasyon sa yo afè pete se sou tout depatman an, notamman a la direksyon santral de la polis jidisyè. An total genyen 760 arestasyon ki fèt, don yon swasantèn pou anlèvman, konplisite danlèvman, detansyon ilegal zam, trafik de dwòg, trafik de mariwana, asasina, asosyasyon malfetè, vyòl. Genyen 5 moun ki malerezman mouri nan aksidan sikilasyon, gen 15 lòt ki blese, toujou nan aksidan sikilasyon, e gen 2 tiye avèk zam blanch. Pou pi piti, genyen 15 zam ke lapolis sezi e konfiske du 21 a dat. Swit a yon operasyon nan Nòdès, lapolis mennen madi yè lan, nan yon depo ki rele Kay Nantiga, kote ke lapolis sezi 4 fizi daso de kalib 5.56, 5 pistolè de kalib 9 milimèt e lapolis pwosede arestasyon de 2 moun, Rodelin Nelson, ki se konsène an, e Jean Louis Marcelin. Yè maten, bandi ame vòlè yon kamyon Mack ane 1997, de koulè vèt, nimewo plak sa a se TM 38 944, ki t ap transpòte machandiz pou ale Gonayiv. Sou wout nasyonal nimewo 1 an, lapolis jwenn kamyon sa a nan kafou Fougi ki nan Kwadèboukè e genyen echanj de tir, genyen 3 prezime bandi ki te louvri zam avèk lapolis, avèk yon patwouy, e swit a echanj de tir sa a, genyen Dievenson François, yon jèn de 20 tan, ki blese mòtèlman malerezman. Li te an posesyon de yon kalib pistolè, de yon pistolè, padon, de kalib 9 milimèt, e ki se zam sa a ki falsifye, ki se zam Polis Nasyonal Dayiti. E swit a yon manda, yon avi de rechèch ke lapolis te lanse kont Emile Pierre Fouchard. N ap raple ke samdi 15 me 2021, misye te twouve l nan yon klèb ki o nivo Dèlma 75, ki rele Green Bar, ki li menm, swit a yon altèkasyon, yon dispit avèk yon fotograf, li te rale zam li e genyen yon polisye malerezman ki te tiye lò de echanj sa a e kote ke manda sa a te lanse dèyè misye. E polisye sa a, ke misye te tiye jou sa a, rele Jude Maurice, ki te nan sekirite rapwoche ansyen minis kilti ak kominikasyon Pradel Henriquez. Kote ke te gen plizyè lòt moun ki te blese tou. Lò de fiziyad sa a, nou kapab di. Swit a asasina prezidan Jovenel Moïse ki te fèt dan la nwit di 6 o 7 jiyè 2021, dcpj pa entèmedyè de Interpol te solisite yon notis wouj ki ekivalan ak yon manda darè entènasyonal kont Samir Handal pou enplikasyon l prezime nan asasina prezidan an. E se swit a notis wouj sa a ke dcpj te enfòme depi vandredi ke li te pran vòl pou l al Turki, de Miami a Turki. E a Turki, e pou li ale nan yon peyi Mwayen Oryan. E swit ak kontak dcpj etabli avèk FBI, egalman avèk Ministè Afè Etranjè ki fè lyezon pou dcpj avèk La Turquie e yo pwosede arestasyon Samir Handal E pou le moman, gen 3 ajan ki dezinye pou al chèche Samir Handal. Adieu. Sa a se manda a ke lajistis ayisyèn emèt kont li. E se sa, se notis wouj lan ki ekivalan ak yon manda darè entènasyonal via Interpol. DCPJ arete le 14 novanm 2021 Cher Wilguens, ki te ospitalize nan yon sant ospitalye o nivo Taba, kote ke li t al pran swen, e swit a echanj de tir ke yo te gen avèk lapolis nan Kwadèboukè, e pou le moman li sou kontwòl DCPJ. Egalman, lapolis pwosede arestasyon Wenson Hyppolite, ki se li menm yon gang ki te ospitalize nan lopital a Pòtoprens, e kote ke misye te viktim swit a echanj de tir avèk gwoup gang parèy li, kote ke yè lapolis te pwosede arestasyon l nan sant ospitalye sa a. O nivo komisarya Kwadèboukè, e komisarya Kwadèboukè arete e transfere a la DCPJ Guerlande Saint-Imé, 41 an, li te an posesyon de 218 gram de mariwana o moman de yon vizit nan prizon sivil Kwadèboukè a. E li te disimile li nan yon sandal vandredi 5 novanm ki sot pase la. E ankò nan Kwadèboukè, DCPJ, lapolis transfere, oubyen komisarya Kwadèboukè transfere a la DCPJ, via BLTS, Peterson Lindor, 26 an, ki te an posesyon de 208 gram de mariwana. Nan Gonayiv, lapolis pwosede arestasyon Seyans Fedson ki genyen 26 an, Résilus François ki gen 38 an. Mesye sa yo t ap ransone moun nan mache Gonayiv la e nou jwenn nan men mesye sa yo yon pistolè de kalib 9 milimèt ki se pwopriyete pnh e n ap note ke zam sa a nèg sa yo te vòlè l kay yon polisye il y a de cela 4 ans. O nivo de lenspeksyon jeneral, gen yon ansanm de dispozisyon ki pran pou akonpanye polisye yo. Sitou polisye ki a mobilite redwit yo, e ki gen andikap motè, chèz woulant, kote ke dispozisyon pran pou ke tout sa polisye a genyen ki pou li, li p ap deplase pou l vin pran l, men enspeksyon jeneral ap depeche yon ekip ki pou pote l lakay li, notamman salè l. E enspeksyon jeneral tou la pou veye jisteman a konpòteman polisye yo. Egalman, li la tou pou ke li veye tou a byennèt yo. E twazyèm pwen, o nivo enspeksyon jeneral, gen yon koulwa de kominikasyon ki amenaje avèk òganism dwa moun yo. Paske nou kwè ke òganizasyon ki ap defann dwa moun yo, se de aktè ki trè enpòtan pou nou o nivo enspeksyon jeneral e pou pèmèt ke si gen de dosye pou avanse pi rapid. E pou fen dane an, nou konnen ke se kiltirèl che nou, kote ke jeneralman moun aletranje, e ke se swa kote yo twouve yo, Ozetazini, an Frans, Kanada, toujou vin pase moman sa yo avèk fanmi yo. E deja, te gen yon premye reyinyon ki te fèt, e o nivo kòmandman an, e kòmandan chèf la te pase dè enstriksyon, e gen dot reyinyon jisteman ki gen pou fèt avan jisteman evènman, e nou konnen evènman sa yo se 24 desanm, egalman 31 desanm, kote ke jeneralman gen yon popilasyon dans atravè lè ri de Pòtoprens, pou dabò gen yon prezans polisyè, e dispozisyon sa ap pran avan, pandan e aprè, de manyè pou ke nou mete popilasyon an li menm an konfyans, e n ap pwofite jisteman antèn radyo, televizyon, medya enstitisyonèl yo e rezo yo pou ke nou di a popilasyon an Nou toujou konte sou kolaborasyon n, paske avèk kolaborasyon popilasyon an, nou kwè ke gen de bagay ke n arive rezoud. E ankò yon fwa, sekirite pa senpleman lapolis. Jeneralman, se yon reflèks. Dè ke gen yon sitiyasyon densekirite, yo rapidman refere yo a lapolis. Se vre ke lapolis se yon eleman ekstrèmeman enpòtan an matyè de sekirite, men se pa li menm senpleman. Genyen dot aktè ki nan chèn sekirite sa a, e se ansanm pou ke yo kapab met tèt yo ansanm, devlope yon sinèji daksyon pou ansanm, pou ke nou kapab konbat dè evenman ki lye a kesyon ensekirite, e tou pou ke nou kapab fè fas yo ansanm a pwoblèm yo, e youn nan gwo patenè popilasyon, lapolis, se popilasyon an. Kesyon. Te genyen efektivman de pwen fiks patwouy e checkpoint o nivo Kwadèboukè e kote ke komisarya li menm te etann pratikman tout sistèm li o nivo zòn Kwadèboukè a. Bon, se sèten, gen de kote ki pa gen kouvèti. E te gen yon checkpoint e kote ke te genyen 2 veyikil Grand Vitara, e youn de koulè nwa, lòt la de koulè vèt, si m raple m, e kote ke yo te mande yo kanpe, nèg yo pa t kanpe, epi te genyen yon echanj de tir avèk lapolis, e enfòmasyon ke nou genyen, genyen ladan yo ki te ka, ki blese e pa bal. Bon, ou konnen ke dèk ke moun nan li menm, li pa blese yon kote mòtèl nan kò l ki pèmèt ke li rete sou plas, e si se de blesi swa nan ponyèt oubyen nan janm, li kapab fasil pou l deplase e mesye sa te pran lafwit e o nivo envestigasyon e te genyen anpil efò ki fèt e stil ap toujou gen anpil efò ki fèt de manyè pou ke yo remonte a ansanm de moun sa yo ki te nan Gran Vitara, 2 Gran Vitara yo. E n ap di ke, n ap di tou ke 2 machin sa yo, yo te oblije abandone yo e machin sa yo, m kwè jiskaprezan yo nan komisarya Kwadèboukè. Genyen efektivman de pwen fiks patwouy e checkpoint o nivo Kwadèboukè, e kote ke komisarya li menm te etann pratikman tout sistèm li o nivo zòn Kwadèboukè a. Bon, se sèten, gen de kote ki pa gen kouvèti. E te gen yon checkpoint, e kote ke te genyen 2 veyikil Grand Vitara, e youn de koulè nwa, lòt la de koulè vèt, si m raple m, e kote ke yo te mande yo kanpe, nèg yo pa t kanpe, epi te genyen yon echanj de tir avèk lapolis, e enfòmasyon ke nou genyen, genyen ladan yo ki te ka, ki blese e pa bal. Bon, ou konnen ke dèk ke moun nan li menm, li pa blese yon kote mòtèl nan kò l ki pèmèt ke li rete sou plas, e si se de blesi swa nan ponyèt oubyen nan janm, li kapab fasil pou l deplase e mesye sa te pran lafwit. E o nivo envestigasyon, e te genyen anpil efò ki fèt, e stil ap toujou gen anpil efò ki fèt, de manyè pou ke yo remonte a ansanm de moun sa yo ki te nan Gran Vitara, 2 Gran Vitara yo. E n ap di ke, n ap di tou ke 2 machin sa yo, yo te oblije abandone yo, e machin sa yo, nou kwè jiskaprezan yo nan komisarya Kwadèboukè. Dè ke moun nan li kite peyi a, se yon pwosedi, e egalman se yon patenarya ki genyen avèk Interpol, paske Lapolis Nasyonal Dayiti fè pati de Interpol, dè ke moun nan kite peyi a, e se pa senpleman nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, men se nan kad tout dosye kote ke ni moun ke lapolis, notaman la DCPJ ap rechèche, ki kite peyi a, yo konn mete yon tit wouj ki, ankò yon fwa, ekivalan a yon manda darè entènasyonal. Pòtpawòl, kesyon pou distribisyon kabiran, sa k pase nan lari jodi a pou sekirite distribisyon kabiran nan komin? Bon, se yon kesyon daktyalite, nou kapab di, paske enpe patou, atravè lè ri de Pòtoprens, e lòt kote ki te gen pwoblèm gaz lan tou, e w ap wè ke genyen yon mouvman, e gen pratikman de machin ki konn pran menm dè espas, pratikman a la ke pou ke yo kapab jwenn gaz. E nou konnen ke gen plis ke konbyen semèn kote ke nou pa t gen gaz, e sa ap pwovoke jisteman e otan de prezans, otan de veyikil. Nou ap mande popilasyon an e sitou chofè yo pou ke yo kapab konpòte yo an moun sivilize e ajan e nivo sikilasyon yo pou ke yo kapab yo menm mete yo, aliye yo e pou ke sikilasyon an kapab fluid, paske se vre ke ou bezwen gaz lan, men gen lòt moun tou, li menm fòk yo vake nan aktivite. Pòtpawòl, nou swete w bon retou. Popilasyon an mèt gen konfyans pou pase Matisan lib. Nou konnen ki pwoblèm zòn sa poze. Se pa kounye a nou konsyan de sa. E popilasyon k ap viv nan zòn sa soufri de sa. E li menm okazyone ke yo te kite espas lan, yo t ale dèranj nou. Se de sitiyasyon ki ekstrèmman difisil e nou, o nivo lapolis, nou konsyan e bò kote pa nou e sitou nan arive nouvo kòmandan an chèf lan, arive tou nouvo kòmandman an, genyen yon estrateji ki amenaje, k ap amenaje de manyè pou ke nou kapab pèmèt ke popilasyon an li menm kapab sikile san pwoblèm. Ankò yon fwa, m ap fè yon flashback a kesyon sekirite an, paske la il s'agit de sécurité nationale, lapolis efektivman se yon aktè pa li menm senpleman, e lòt moun ki gen pou wè sitou nan domèn sa a, pou yo jwenn avèk nou, pou nou degaje sinèji dasyon sa a, e pou nou pèmèt ke popilasyon pezib, trankil, k ap viv nan zòn Matisan, e kote ke genyen kèlke bandi ki anpeche yo vake libreman aktivite yo, pou ansanm, pou ke nou mete ansanm pou nou kapab deloje yo e menm eradike yo, de manyè pou ke moun kapab sikile san pwoblèm e otomobil yo, yo kapab sikile menm a viv ali. N ap tounen sou kesyon gaz la, Garry Conisier. Ministè komès pibliye yon kominike kote li mande pwopriyetè e direktè ponp gazolin, ponpis pou yo pa vann gaz nan galon e anpil moun estime se sa ki pwovoke tout pwoblèm sa a ki fè ke sitwayen yo, chofè motosiklèt, chofè machin pa ka jwenn gaz nòmalman. Donk yo mande, ministè komès mande pou otorite konsène, notaman lapolis, adopte dè dispozisyon pou pèmèt ke mezi sa a respekte. Èske lapolis pare pou l fè respekte mezi sa a, gaz k ap vann nan galon e moun yo al vann gaz la a yon pri egzajere devan ponp la menm? Dezyèm kesyon an, ki enfòmasyon nou genyen pou 17 ameriken, 16 ameriken, yon kanadyen ki jiskaprezan nan men nèg Kaz Salvador? Bravo. E n ap kòmanse pa dezyèm kesyon an. Mwen te kontakte responsab selil kontrèvman an. E li di m tou ke yo toujou ap swiv dosye sa a. Mwen ap dakò, nan sitiyasyon sa yo, il s'agit de vi de moun e nou pa kapab elabore nenpòt kòman. E m panse ke dè ke gen evolisyon nan domèn nan, e nou swete ke moun yo pratikman an bòn sante e de manyè pou ke yon jou e pa twò lwen, pa twò lontan pou yo twouve fanmi yo. E konsènan gaz pwopane an, bon, se yon lòt ki konsène ministè komès, nèspa? M panse ke ta mye pou ta adrese kesyon sa a ak otorite nan domèn sa a, men nouzòt lapolis, nou toujou de preferans pale a moun yo pou ke yo kapab gen yon meyè konpòteman, paske dè ke gaz la fèt nan ponp la, genyen goumen, genyen tip de konpòteman sa yo, ou wè ke sa kapab pwovoke, e nou wè dè zimaj deja. M panse ke se yon meyè konpòteman pou ke popilasyon an, sitou moun ki pral nan kesyon gaz sa yo, ki pral pran gaz yo, ki yo bezwen gaz yo tou, de manyè pou ke yo kapab aji an konsekans, de manyè pou pa genyen de moun ki viktim. Mèsi, a la pwochèn. Ok. Novanm 2021, bilan pasyèl. Mesye, nou pa serye, nou mesye. Mèkredi 17 novanm 2021, bilan pasyèl operasyon afè trete du 21 oktòb a dat, e ansanm doperasyon sa yo afè trete se sou tout depatman an, notamman a la direksyon santral de la polis jidisyè. An total, genyen 760 arestasyon ki fèt, don yon swasantèn pou anlèvman, konplisite danlèvman, detansyon ilegal zam, trafik de dwòg, trafik de marijuana, asasina, asosyasyon malfetè, vyòl. Genyen 5 moun ki malerezman mouri nan aksidan sikilasyon, gen 15 lòt ki blese. toujou nan aksidan sikilasyon e gen 2 tiye avèk zam blanch. Pou pi piti, genyen 15 zam ke lapolis sezi e konfiske du 21 a dat. Swit a operasyon nan Nòdès, lapolis mennen madi yè la nan yon depo ki rele Kay Nantiga, kote ke lapolis sezi 4 fizi daso de kalib 5.56, 5 pistolè de kalib 9 milimèt e lapolis pwosede arestasyon de 2 moun, Rodelin Nelson ki se konsène an e Jean Louis Marcelin. Yè maten, bandi ame vòlè yon kamyon mak ane 1997 de koulè vèt, nimewo plak sa a se TM 38 944, ki t ap transpòte machandiz pou ale Gonayiv. Sou wout nasyonal nimewo 1 an, lapolis jwenn kamyon sa a nan kafou Fougi ki nan Kwadèboukè e genyen echanj de tir, genyen 3 prezime bandi ki te louvri zam avèk lapolis, avèk yon patwouy e swit a echanj de tir sa a, genyen Dievenson François, yon jèn de 20 tan ki blese mòtèlman malerezman. Li te an posesyon yon kalib pistolè, de yon pistolè padon, de kalib 9 milimèt e ki se zam sa a ki falsifye, ki se zam Polis Nasyonal Dayiti. E swit a yon manda, yon avi de rechèch ke lapolis te lanse kont Emile Pierre Touchard. N ap raple ke samdi 15 me 2021, misye te twouve l nan yon klèb ki o nivo Dèlma 75, ki rele Green Bar, ki li menm, swit a yon altèkasyon, yon dispit avèk yon fotograf, li te rale zam li e genyen yon polisye malerezman ki te tiye lò de echanj sa a e kote ke manda sa a te lanse dèyè misye. E polisye sa a, ke misye te tiye jou sa a, rele Jude Maurice, ki te nan sekirite rapwoche ansyen minis kilti ak kominikasyon Cadel Henriquez. Kote ke te gen plizyè lòt moun ki te blese tou lò de fiziyad sa a, nou kapab di. Swit a asasina prezidan Jovenel Moïse ki te fèt dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021, dcpj pa entèmedyè de Interpol te solisite yon notis wouj ki ekivalan ak yon manda darè entènasyonal kont Samir Handal pou enplikasyon l prezime nan asasina prezidan an. E se swit a notis wouj sa a ke dcpj te enfòme depi vandredi ke li te pran vòl pou l al Turquie, de Miami a Turquie. E a Turquie, e pou li ale nan yon peyi Mwayen Oryan. E swit ak kontak dcpj etabli avèk FBI, egalman avèk Ministè Afè Etranjè ki fè lyezon pou dcpj avèk la Turquie e yo pwosede arestasyon Samir Handal e pou le moman gen 3 ajan ki dezinye pou al chèche Samir Handal la Turquie. Sa a se manda a ke lajistis ayisyèn emèt kont li. E se sa, se notis wouj la ki ekivalan ak yon manda darè entènasyonal via Interpol. DCPJ arete le 14 novanm 2021 Cher Wilguens, ki te ospitalize nan yon sant ospitalye o nivo Taba, kote ke li t al pran swen, e swit a echanj de tir ke yo te gen avèk lapolis nan Kwadèboukè, e pou le moman li sou kontwòl DCPJ. Egalman, lapolis pwosede arestasyon Wenson Hyppolite, ki se li menm yon gang ki te ospitalize nan lopital a Pòtoprens e kote ke misye te viktim swit a echanj de tir avèk gwoup gang parèy li, kote ke yè lapolis te pwosede arestasyon l nan sant ospitalye sa a. O nivo komisarya Kwadèboukè, komisarya Kwadèboukè arete e transfere a la DCPJ Guerlande Saint-Imé, 41 an, li te an posesyon de 218 gram de marijuana o moman de yon vizit nan prizon sivil Kwadèboukè a. E li te disimile li nan yon sandal vandredi 5 novanm ki sot pase la. E ankò nan Kwadèboukè, DCPJ, lapolis transfere, oubyen komisarya Kwadèboukè transfere a la DCPJ, via BLTS, Peterson Lindor, 26 an, ki te an posesyon de 208 gram de marijuana. Nan Gonayiv, lapolis pwosede arestasyon Séance Felson ki genyen 26 an, Résilus François ki gen 38 an, mesye sa yo t ap ransone moun nan mache Gonayiv la e nou jwenn nan men mesye sa yo yon pistolè de kalib 9 milimèt ki se pwopriyete PNH e n ap note ke zam sa a nèg sa yo te vòlè l ka yon polisye il y a de cela 4 ans. O nivo de lenspeksyon jeneral, gen yon ansanm de dispozisyon ki pran pou akonpanye polisye yo. Sitou polisye ki a mobilite redwit yo, e ki gen andikap motè, chèz woulant, kote ke dispozisyon pran pou ke tout sa polisye a genyen ki pou li, li p ap deplase pou vin pran l, men enspeksyon jeneral ap depeche yon ekip ki pou pote l lakay, notamman salè l. E enspeksyon jeneral tou la pou veye jisteman a konpòteman polisye yo. Egalman, li la tou pou ke li veye tou a byennèt yo. E twazyèm pwen, o nivo enspeksyon jeneral, gen yon koulwa de kominikasyon ki amenaje avèk òganism dwa moun yo. Paske nou kwè ke òganizasyon ki ap defann dwa moun yo, se de aktè ki trè enpòtan pou nou o nivo enspeksyon jeneral e pou pèmèt ke si gen de dosye pou avanse pi rapid. E pou fen dane an, nou konnen ke se kiltirèl che nou, kote ke jeneralman moun aletranje, e ke se swa kote yo twouve yo, Ozetazini, an Frans, Kanada, toujou vin pase moman sa yo avèk fanmi yo. E deja, te gen yon premye reyinyon ki te fèt e o nivo kòmandman an, e kòmandan chèf la te pase dè enstriksyon. E gen dot reyinyon jisteman ki gen pou fèt avan jisteman evènman, e nou konnen evènman sa yo se 24 desanm, egalman 31 desanm, kote ke jeneralman gon popilasyon dans atravè lè ri de Pòtoprens, pou dabò gon prezans polisyè e dispozisyon sa ap pran avan, pandan e aprè, de manyè pou ke nou mete popilasyon an li menm an konfyans e n ap pwofite jisteman pou tèm radyo, televizyon, medya enstitisyonèl yo e rezo yo pou ke nou di a popilasyon an nou toujou konte sou kolaborasyon l paske avèk kolaborasyon popilasyon an nou kwè ke gen de bagay ke n arive rezoud yo. E ankò yon fwa, sekirite pa senpleman lapolis. Jeneralman se yon reflèks. Dè ke gen yon sitiyasyon ensekirite, yo rapidman refere yo a lapolis. Se vre ke lapolis se yon eleman ekstrèmeman enpòtan an matyè de sekirite, men se pa li menm senpleman. Genyen dot aktè ki nan chèn sekirite sa a, e se ansanm pou ke yo kapab met tèt yo ansanm, devlope yon sinèji daksyon pou ansanm pou ke nou kapab konbat evenman ki lye a kesyon ensekirite, e tou pou ke nou kapab fè fas yo ansanm a pwoblèm yo, e youn nan gwo patenè popilasyon an, lapolis, se popilasyon an. Kesyon. Garry Desrosiers, èske ou ka konfime enfòmasyon sa pou nou? Enfòmasyon. Genyen, efektivman, gen pwen fiks patwouy e checkpoint o nivo Kwadèboukè, men kote ki komisarya li menm, te etann pratikman tout sistèm ni o nivo zòn Kwadèboukè a. Donk se sèten, gen de kote ki pa t gen kouvèti. E te gen yon checkpoint, e kote ke te genyen 2 veyikil dan Vitara, e youn de koulè nwa, lòt la de koulè vè, si m raple m, e kote yo te mande yo kanpe, yo pa t kanpe, epi te genyen yon echanj de tir avèk lapolis, e enfòmasyon ke nou genyen, genyen ladan yo ki te ka, ki blese. E papa, bon, ou konnen ke dèk ke moun nan li menm, li pa blese yon kote mòtèl nan kò l ki pèmèt ke li rete sou plas, e si se te blesi swa nan ponyèt oubyen nan janm, li kapab fasil pou l deplase, e mesye sa te konn ap fuit, e o nivo envestigasyon, e te genyen anpil efò ki fèt, e stil ap toujou gen anpil efò ki fèt, de manyè pou ke yo remonte a ansanm de moun sa yo ki te nan Gran Vitara, 2 Gran Vitara yo. E n ap di ke, n ap di tou ke 2 machin sa yo, yo te oblije abandone yo, e machin sa yo, nou kwè jiskaprezan yo nan komisarya Kwadèboukè. Nan kad dosye asasina Jovenel Moïse lan, gen lòt moun yo site ladan l ke dcpj te mete manda dèyè yo. Èske notis krim sa a dcpj te mete dèyè Samuel Jean Ballon li valab pou lòt moun sa yo? Dè ke moun nan li kite peyi a, se yon pwosedi, e egalman se yon patenarya ki genyen avèk Interpol, paske Lapolis Nasyonal Dayiti fè pati de Interpol, dè ke moun nan kite peyi a, e se pa senpleman nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, men se nan kad tout dosye kote ke gen moun ke lapolis, notaman la DCPJ ap rechèche, ki kite peyi a, yo konn mete notis wouj ki, ankò yon fwa, ekivalan a yon manda darè entènasyonal. Pòt pawòl, kesyon pou distribisyon kabiran. Sa k pase nan lari jodi a pou sekirite distribisyon kabiran nan ponp gaz? Bon, se yon kesyon daktyalite, nou kapab di, paske enpe patou, atravè lè ri de Pòtoprens, e lòt kote ki te gen pwoblèm gaz lan tou, e w ap wè ke genyen yon mouvman, e gen pratikman de machin ki konn pran menm dè espas, pratikman la ke pou ke yo kapab jwenn gaz. E nou konnen ke gen plis ke konbyen semèn kote ke nou pa t gen gaz, e sa ap pwovoke jisteman e otan de prezans, otan de veyikil. Nou ap mande popilasyon an e sitou chofè yo pou ke yo kapab konpòte yo an moun sivilize e ajan e o nivo sikilasyon yo pou ke yo kapab yo menm mete yo, aliye yo e pou ke sikilasyon an kapab fluid, paske se vre ke ou bezwen gaz lan, men gen lòt moun tou, li menm fòk yo vake nan aktivite. Pòt pawòl, nou swete w bon retou. Popilasyon an mèt gen konfyans pou pase Matisan lib. Nou konnen ki pwoblèm zòn sa poze, e se pa kounye a nou konsyan de sa. E popilasyon k ap viv nan zòn sa soufri de sa. E li menm okazyone ke yo te kite espas lan, yo t ale deranje yon kote. Se de sitiyasyon ki ekstrèmman difisil e nou, o nivo lapolis, nou konsyan e bò kote pa nou e.